Paquita, mi ama. Mami, yo ap di ke nou pa pale kreyòl, se pa ayisyen nou ye. Kiyès ki di sa? TikTok. TikTok? TikTok di sa. Oh, se bon jan ayisyen nou ye. Entonces, mami, dile de dónde tú eres. Se ayisyèn mwen ye, m fèt Pòtoprens. Ok, men ou ayisyen avèk kisa? M ayisyèn paske m fèt an Ayiti, papa m se ayisyen. Wi, men papa ou, manman ou, de kote yo ye? Enben, papa m li te ayisyen, li te fèt Pòtoprens tou, manman l te ayisyèn. E manman w? Manman m brezilyèn. Brezilyèn. Ou konnen, se yon bagay ke mwen kwè ke sèlman Ayisyen ka konprann. Lè yon Dominiken, ou yon moun de tout peyi yo di, pale yon ti pe de kreyòl avèk mwen. Men, man, sa ou vle m di w, you know, like, sa ou vle m di w? Chak fwa ke yon moun di m sa, mwen di, literally, I'll look them in the face and I'll be like, ou p ap konprann anyen sa m ap di w kounya. E yo rete, yo gade m, ah, kisa ou di m?